Ami entènot Tenaste TV, bonjou, bonswa pou nou tout. Sa depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a nou nan kay la, nou vini sou chantye a pou n fè n viv kòman travay la ap dewoule jodi madi 12 desanm 2023. Jan n ap gade la, se pèl eskavatis la k ap travay e sou tèt kanal la. Nou ap viv egzakteman, mwen kanpe andan rivyè Masak kote pasaj la te ye. Jan anpil nan nou deja konnen ke nou koupe rivyè a pou yo ka travay sou tèt lan. N ap gade pèl eskavatis la k ap travay la e konsa tou n ap gade lòt bòs yo k ap poze krab yo. Bon, solèy la fè nou pa ka wè. E m ap vin ak li pou nou. Jan nou wè la, jan n ap swiv lan, se pèl eskavatis la k ap travay la. E se kapital li ye, travay la p ap kanpe. Nou ka kontinye pote sipò nou nan travay la, jan n ap gade la. E nou anpil moun k ap travay nan tèt lan. E y ap rantre espas la kote yo pral koule makadam lan. N ap gade sa se bouch e kanal la n ap gade la. L ap fin koule, dlo an fin koule deja. E beton pou koule, makadam ki pral koule atè a poko koule. Se rantre y ap rantre espas la jan nou wè la. Sèvi pou beton an kapab koule makadam dirèkteman. Nou menm ekip teknik la, nou deja dispoze, disponib pou n fè n viv kòman travay yo ap mache nan tèt kanal la. Jan n ap gade la, medam mesye, nou kofraj ap fèt nan lòt bò a pou kapab fini koule rès beton ki rete a, epi gradyon an still kontinye ap poze. Gradyon an toujou ap poze. Yon moun ki fenk tonbe sou chanèl la, Tenaste TV a, pa neglije abòne, pa neglije pataje, se sèl mwayen ou kapab ede nou, e nou menm, sèl fason ou kapab ede travay nou an mache, se abòne, pataje, e sa fè nou plezi. Jan w ap gade la, se pèl la k ap travay nan tèt kanal la. M kapab di pèp ayisyen, nou prèske delivre, nou prèske sove, paske travay la prèske rive nan wout pou l fini, paske pi gwo travay lan, se ladann nou ye la, se nan tèt lan, yo y ap ranbleye espas lan, apre yo fin ranbleye, koule makadam lan, epi yo pou yo fin poze rès gradyon ki pou rete a, e yo kapab fè dlo a antre. Paske objektif la se fè dlo a antre, se fè dlo a jwenn peyizan yo anba plèn Baribawon, anba Fegye, pou kapab mete patat nan tè, mete manyòk nan tè, mete kawòt, mete chou, mete piman nan tè pou n ka rekòlte nan kèlke mwa k ap vini an nan ane 2024. Se objektif la sa, e nou menm laprès, nou dispoze, nou disponib pou n kapab fè ou menm ki aletranje, swadizan ki nan peyi a, pa kapab viv Wanament, ap viv kòman travay la ap vanse. Medam e mesye, nou ap travay lannwit kou lajounen, menm jan avèk bòs yo, jan yo detèmine a, avèk komite kanal la tou, pou aske travay la kapab rive. Vwala, medam, mesye, se konsa sa ye pou jodi madi 12 desanm 2023 a. Se plizyè ekip ki gen, yon ekip nan gradyon, yon ekip ap ranbleye, sa vle di travay la ap vanse a gran chemen. Medam e mesye, jan n ap swiv la, se konsa, gradyon ap poze yon bò, e pèl la ap ranbleye yon bò, sa vle di travay la ap mache trè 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 byen. Mache, travay la ap mache trè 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 byen la, medam, mesye. Kidonk, ou menm ki nan dyaspora, ki ta anvi sipòte travay la, pa neglije, pa neglije kontakte komite an, nou kapab kontinye fè sa, paske nou wè avèk de nawè nou kòman travay la ap mache, e travay la ap mache a gran pa. Kidonk, kòb nou deja envèsti yo, se bon lajan pèdi ke l ye. Nou kapab kontinye, kontinye sipòte e travay k ap fèt la, paske se yon travay de dinite, se yon travay de souvrènte, kanal sa a. E pa senpman pwen dlo a rive nan tè peyizan yo, rive nan tè peyizan yo pou nou plante, rekòlte sèlman, men se yon kanal de dinite, jan m sot di la, kote ke nou tout pitit peyi a, nou reyini ansanm, nou vin fè yon fòs pou n ka sove yon nasyon, pou n ka sove yon peyi, pou n ka sove yon jenerasyon k ap fin pouri. Si nou konnen lè la Repiblik Dominikèn fache, pa poutèt ki n ap fè kanal la, kanal la pa an favè yo, men yo fache, men nou prèske reyisi kanal la. M kapab di pou mwen menm a 85 pousan n ap byen pase, n ap byen mache la, kanal la ap vanse a 85 pousan pou mwen menm, ti 15 pousan pa ret anpil n ap ka fè sa, medam e mesye, ami entènòt tele Tenace TV, nou menm nou disponib pou n ka fè n viv kòman travay yo ap mache, medam e mesye. N ap retounen pou yon lòt bout videyo ankò. Pa bliye abòne, like, kòmante, sa ap fè nou plezi. Mèsi.